Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou tounen avèk yon lòt videyo de konbyen kòb ke Ayisyen ap fè sou YouTube. Jodi a nou vin pale w de YouTubeuse sa ki rele Rose Demacier, de chanèl sa ki rele Rose Demacier. E de kisa nou pral pale nan videyo sa? Nou pral pale konbyen kòb ke chanèl sa fè pa jou, konbyen kòb li fè nan dènye 30 jou yo, e konbyen kòb li fè an total sou tout chanèl la. Nou kapab wè ke chanèl la gen yon valè de 62 000 souskriptè, 62 000 abone an tou, e li gentan fè yon valè de 5 milyon views an total. Pou nou ka konnen konbyen views yo fè pa jou, nou gade la, non aplikasyon an fè, di nou fè 4000, 3000, 19 000, e nan dènye jou sa nou wè ke views yo ap pike monte. E pou nou kapab konnen konbyen views yo fè pa jou, nou wè ke aplikasyon di nou li fè yon valè de 266 000 views. Enben, nou pral nan kalkilatris nou, li di nou 266 000 views. N ap divize l antre 30, ki ban nou yon valè de 8800 views, pou nou pa di 9000 views pou nou mete an total. 9000 views pa jou. Enben, nan 9000 views sa, nou deja konnen ke se 30 pousan sèlman ki monetize. E la nou mete 9000 views, ki ban nou yon valè de 2700 views ki monetize pa jou. 2700 views ki monetize pa jou. Pou nou pral chache konnen konbyen kòb yo peye Rose Demessier pou 1000 views. Nou ale la, nan videyo ki gen menm topic avè l, yo di nou ke yo peye 3 dola 11 santim, 3 dola 11 santim. Enben, nou pral nan kalkilatris nou, nou pral eseye kalkile. N ap mete 2700, n ap miltipliye pa 3 dola pwen 11 santim. E n ap divize l antre 1000, ki ban nou yon valè de 8 dola pa jou ke madam Rose Demessier ta gen ap fè pa jou. Kounye a nou pral eseye kalkile konbyen kòb ke li gentan fè an total sou chanèl YouTube li a. Nou wè ke yo di 266 000, nou pral chache 30 pousan, 266 000 views la, nou fè, nou retire pousantaj la paske YouTube pa peye w tout views yo, yo sèlman peye w yon pousantaj sou tout views ou fè sou YouTube. Kounye a la, yo di nou ke se sèlman 79 000 views ki monetize sou YouTube. 79 la, nou pral fè menm pwosedi la, nou prale la, n ap mete, n ap miltipliye pa 3.11, e n ap divize l antre 1000, ki bay yon valè de 248 dola ke madam Rose Demessier fè sou YouTube. Kounye a nou pral eseye kalkile an total konbyen views, konbyen kòb li fè pou tout views li fè sou YouTube. Nou kapab wè ke YouTube di nou li fè yon valè de 5 833 000 views. Enben, nou pa di 5 900 000 views. Nou pral chèche 30 pousan an. 6 900 000 views. Ki ban nou yon valè de 1 770 000 views ki monetize pou li menm. Kounye a la, nou prale nan menm pwosedi la. N ap mete 1 milyon, n ap miltipliye l pa 3.11. E n ap divize l antre 1000. Ki bay yon, ah, padon, nou fè bagay la mal. 1 milyon miltipliye pa 3.11 divize antre 1000 bay yon valè de 5504 dola ke madam Rose Demessier fè sou YouTube, yon apwoksimite de 5504 dola ke madam Rose Demessier fè sou YouTube. Nou fè videyo sa yo, non pou nou pa rantre nan vi moun nan, men pou nou kapab motive ou menm ki anvi vin yon YouTuber, yon YouTubeuse nan fiti la, epi pou m kapab ba w konsèy ke. Si w ap fè yon bagay sou YouTube, fè bagay ki orijinèl tankou moun sa yo m ap montre nou la ki fè bagay ki orijinèl, ki pa kopye moun e ki pa desann videyo lòt moun. Si w te renmen videyo sa, silvouplè ban m yon like, abone w, pataje videyo a. Mèsi e a la pwochèn.